Leve men w, leve men w devan letwòn, leve men w. Egzalte le Seyè. Amen. Apre w fin louwe Bondye. Apre w fin bay Bondye glwa. Apre w fin reyalize kote Bondye soti avè w. Alelouya. Fèmen zye w. Mande Bondye pou l ba w touche pandan nan vèy de nwi sa. Gon pwoblèm ki bezwen rezoud aswè a. Gon sitiyasyon ke w ladan l ke w bezwen sòti. Yo anonse mas depòtasyon. Men rekonèt ke kote w mete pye w, Bondye ba ou l kòm eritaj. Ou pa bezwen pè. Glwa a Jezi. Paske moun ki avè w la, moun ki avè w la, li pi pwisan. Non li se Jezi. Pa gen lòt kon li. Glwa a Jezi. Non li se Jezi. Pa gen lòt kon li. Non li se Jezi. Vin adore li. Sa se sijè kontantman kè mwen. Mwen wè Sovè a, di sa ankò. Non li se Jezi, pa gen lòt kon li. Amèn, amèn. Non li se Jezi. Vin adore li. Sa se sijè kontantman kè mwen. Mwen wè Sovè a. Lavi mwen, lavi mwen te kòmanse fasil, byen fasil. Lè touswit te rankontre, lè touswit mwen te jwenn ak nonm sa. Li di mwen, pitit mwen, vin jwenn mwen, pa mize. M obeyi, m obeyi, san plenyen e san pè. E li kenbe men m, e li kenbe men m. Non li se Jezi, non li se Jezi. Pa gen lòt kon li. Amèn, amèn. Non li se Jezi. Vin adore li. Alelouya. Sa se sijè kontantman kè mwen. Alelouya. Mwen wè Sovè. Ki gran jou, ki gran jou, ki gran jou sa va ye lè l a tounen vin chèche. Alelouya. Malè pou sa yo ki pa janm vle kwè nan sèl Sovè a. Amèn. Non li se Jezi. Pa gen lòt kon li. Non li se Jezi. Vin adore li. Sa se sijè kontantman kè mwen. Mwen wè Sovè. Men gen yon bon zanmi. Men gen yon bon zanmi. Amèn. Non li se Jezi Kri. Depi lontan, depi lontan, l ap chèche fè zanmi avè m. Se yon zanmi k fidèl. Se yon zanmi k fidèl. Li p ap abandone w. Li p ap. l pou di sa. Mwen gen yon bon zanmi. Non li se Jezikri. Non li se Jezi. Depi lontan, depi lontan, l ap chèche fè zanmi avè w. L ap chèche fè zanmi avè w. Se yon zanmi k fidèl. Se yon zanmi fidèl. Li p ap abandone w. Li p ap abandone w. Nan tan difisil yo. Nan tan difisil yo, ou mèt konte sou li. Si w santi w sèl, si w santi w sèl, si w santi w dezole, amèn. Si w santi w sèl, rele li, l ap vini. Li gen sekrè, li gen sekrè. Li pa yon palèlè. Amèn. Ou pa bezwen wont, ou mèt koze avè l. Men gen yon bon zanmi, men gen yon bon zanmi. Oh! Non li se Jezikri. Amèn, amèn, amèn. Depi lontan l ap chèche fè zanmi avè m. Se yon zanmi k fidèl. Se yon zanmi k fidèl. Li p ap abandone w. Li p ap abandone w. Nan tan difisil yo. Nan tan difisil yo. Ou mèt konte sou li. M ta renmen w di sa yon dènyè fwa. Men gen yon bon zanmi. Non li se Jezikri. Non li se Jezikri. Depi lontan, depi lontan, l ap chèche fè zanmi avè w. Se yon zanmi k fidèl. Se yon zanmi k fidèl. Li p ap abandone. Li p ap abandone nan tan difisil. Nan tan difisil yo, ou mèt konte sou li. Nan tan difisil yo, ou mèt konte sou li. Oh, nan tan difisil yo, ou mèt konte sou li. Lè zanmi abandone, nan tan difisil yo, ou mèt konte sou li. Fèmen zye w pandan kèlke minit. Alelouya. Ke Bondye fè yon touche espesyal sou ou la. Mèsi, Seyè. Ke Bondye touche w kounye a. Amen. Ke Bondye pase nan lavi w kounye a. Gloire à Dieu. Ke l fè yon travay espesyal nan lè sa. Amen. E m deklare libète sou lavi w. Au nom de E m deklare gerizon sou lavi w. Au nom E m deklare ke tout sa k te kenbe w an kaptivite, ke w libere o non de Jezi. Alelouya. Ènmi ki te di w p ap pwogrese a. Ènmi ki te di w p ap reyalize a. E m deklare o non de Jezi ke w jwenn libète kounye a. E ke tout sa k te kenbe w an otaj, e ke tout sa k te kenbe w an kaptivite, mwen deklare o non de Jezi ke lesyèl libere w kounye a. Leve men w devan le twòn. Konfese w devan le twòn kounye a. Pataje avèk le Senyè. Alelouya. Li nan sal la ke l ap travèse. Li gon bagay espesyal ke l ap fè pou ou. E li dispoze ke w koze avè l nan minit sa. E l vle fè yon bagay espesyal nan lavi w. M pa konn kisa ou bezwen. M pa konnen. sa ke w ap chèche. Men m ap di w yon bagay ke Lesenyè vle fè yon bagay pou aswè a. Lonje men w ba li. Alelouya, lonje men w ba li. Louvri bra w ba li. Remèt li tout ou menm. Ou menm jèn fi ki pa ka marye. Ou menm jèn fi, ebyen tout sitiyasyon bloke. Men m ap di w Lesenyè ka fè yon bagay aswè a. Pa gen anyen ki enposib ke l pa kapab fè. Pa gen montay ke l pa deplase. Pa gen wòch ke l pa woule. Pa gen baryè ke l pa kraze. Pa gen chenn ke l pa ranvèse. Pa gen baryè ke l pa kraze. Depi Bondye parèt, fò l libere w. E lè Jezi parèt, Jezi pa ka kenbe w an kaptivite. Fòk Lesenyè libere w aswè a. Li nan sal la, l ap pase kounye la. Sezi li kounye la. Li gon bagay toutafè espesyal ke l ap fè. E li gen kapasite pou l kapab geri w. Li gen posibilite pou l kapab rezoud pwoblèm nan. Li gen kapasite pou l kapab libere w. Alelouya. Lesyèl ap pase kounye a. L ap pase nan sal la. Jezi ap pase nan sal la. Jezi ap travèse nan sal la. Resevwa lonksyon, resevwa pwisans, resevwa lotorite, resevwa lalibète, resevwa lafòs, resevwa lapwisans, resevwa lonksyon, resevwa lotorite, resevwa le pouvwa d'anwo, resevwa lapwisans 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 d'anwo. O non de Jezi, o non de Jezi, ke lesyèl pase avè w, ke lesyèl travèse w, ke lesyèl touche w, ke lesyèl fè yon bagay espesyal, ke lesyèl pase kounye a, ke l ranvèse tout sèkèy, ke l kraze tout konplo, ke l kraze tout konbinezon, ke l libere w kounye la, ke l ba w gras ak pwisans, ke l restore w, ke l mete w nan liy pou w kapab sèvi e pou w mache konplètman selon la volonte de Dye, pou abandone tout vye zak malonèt, pou deside pou mache ak Jezi dans les bons comme dans les mauvais jours, e pou sèvi l avèk fidelite, pou sèvi l avèk onètete, pou sèvi l avèk respè. O, alelouya! Gen gras pou aswè a, gen benediksyon pou aswè a. Sèlman resevwa, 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 resevwa benediksyon, resevwa benediksyon, resevwa benediksyon, resevwa benediksyon, resevwa lonksyon, resevwa lapwisans, resevwa onksyon, resevwa. Merci Jésus. Merci. Alléluia. Gloire à Dieu. Alléluia. Resevwa. Resevwa. Pandan minwi an pral rive. Minwi an pral rive. Leve men w. Li make 1 minit pou l minwi. Leve men w. Ou menm ki te chita, kanpe sou de pye w, li pral make minwi. Lesyèl pral libere w nan sa w ye a. Lesyèl pral libere w nan sa w ye a. Gon bagay ke Bondye vle fè pou ou nan lè sa. Gen bon bagay Bondye fè pou ou la kounye a. Resevwa onksyon pandan minwi an rive. Minwi an rive. Di Lesenyè, m pa prale konsa. Di Lesenyè, m p ap soti konsa. Di Lesenyè, m te antre nan sal la vid. M vle tounen avèk de men m ranpli. M vle tounen avèk panye m ranpli. Paske m rekonèt nan prezans ou gen gras. M rekonèt nan prezans ou gen pwisans. M rekonèt lakay ou gen pouvwa. M rekonèt lakay ou gen otorite. E m ap deklare nan non Jezi, syèl la gen kapasite. Se pou libere moun ki an kaptif yo. Se pou libere ke moun dyab kenbe an otaj. Se pou ba yo benediksyon, gras espesyal ke lèzòm pa ka bay aswè a. Mwen deklare o non de Jezi ke chak malad ki te nan sal la resevwa lagerizon kounye la. Ke tout moun ke dyab te kenbe an otaj, ke tout moun baka te kenbe an kaptivite, ke tout moun dyab rasyal te kenbe an otaj, pandan ke Lesenyè ap pase a minwi an, e mwen deklare liberasyon o non de Jezi. Se pou lesyèl fè mèvèy nan mitan w. Se pou lesyèl opere pwodij. Se pou lesyèl deklare lalibète. Mwen deklare o non de Jezi ke w pa kapab mache jan w te ye a. Ke w pa kapab rete jan w te ye a. A minwi sa, m deklare o non de Jezi, se pou lesyèl libere w. Se pou lesyèl ba w gras espesyal. Se pou lesyèl ba w onksyon. Se pou lesyèl ba w kapasite. Se pou lesyèl ba w otorite. Se pou rete prezan. Se pou rete vivan nan prezans Bondye. Se pou sèvi l avèk fidelite. Se pou sèvi l avèk onètete. Se pou mache de viktwa an viktwa. Lè w ap mache sou planèt la, dyab pa ka gaspiye w. Yo pa ka jete w nan marijuana. Yo pa ka fè w fimen bòz. Yo pa ka dejwe w nan Amerika. Se pou pote laviktwa. Ou te antre nan peyi a de men vid. Se pou pwogrese o non de Jezi. Menm lè gen depòtasyon k ap planifye, Men Bib la di nan Sòm 46, arrêtez et sachez que l'Éternel est Dieu. Il domine sur la terre. Il domine sur les nations. Il est celui qui peut tout faire. Le Seigneur kapab. Kan lapot Pòl di, an Philippiens chapitre 4, le verset 11, je puis tout par celui qui me fortifie. Senyè, nou deklare aswè a ke chak moun ki te nan sal la la, se pou yo resevwa benediksyon. Kèlkeswa obstak ki ta rive sou lavi yo, kèlkeswa obstak ki ta pral frape yo, mwen deklare libète nan lavi yo. Yo pa ka fini mal. Lavi yo pa ka pase mal, yo pa ka gaspiye, menm lè y ap viv avèk perè. Senyè Dye, Nébikadneza te panse l te sipè pwisan, kote livre l, Senyè Dye, nan patiray pou l t al manje zèb. Aswè a m rekonèt, kèlkeswa sa gouvènman, kèlkeswa sa desizyon ke yo ta pran, mwen deklare o non de Jezi ke tout desizyon anatèm. Alelouya! Ke kanta moun pa m yo, Senyè, se pou yo pote laviktwa. Se pou yo pote laviktwa. Nan vèy de nwit aswè a, ke le Sentespri de Dye, ke le Sentespri de Dye fè mèvèy, ke le Sentespri de Dye fè pwodij, ke le Sentespri de Dye opere mirak, ke le Sentespri de Dye fè mèvèy. Antre, Senyè Dye, nan mizisyen yo, antre nan pastè Volcy, antre nan bishop la. Antre dans les membres de l'église. Senyè, se pou ministè sa ranpli. Se pou ministè sa ranpli. Se pou ministè sa gen onksyon. Se pou ministè sa gen pwisans. Tout sa ènmi an te fè, ke l te di l p ap travèse. Mwen deklare o non de Jezi, se pou libète, se pou gras desann, se pou onksyon desann, se pou mirak fèt. Dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus, dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus. Dans le nom de Jésus.